Fanatik Zen an Show TV kòman nou ye sa depan de ki kote e a ki lè nou pwal gade e tande bèl ti videyo sa donk e mwen pran le tan pou mwen remèsye nou pou sipò nou pou jan nou toujou kanpe avèm nan travay sa ke map fè la donk ou menm ki deja abone avèk chanèl YouTube nou an ki se TV jenès la e paj Facebook sa ki se Zen an Show TV nou diw mèsi e ou menm ki poko fèl nap mande w kounya la menm. Kouri ale sou YouTube tape TV jenès la an bon kreyòl ayisyen epi chanèl la ap moute wap abòne wap kite yon kòmantè pou nou wap like paj lan e patajel avèk zanmiw yo e wap rive sou Facebook wap tape zen an show TV pa gen 2 pa gen 3 nou se zen an show TV nou se TV kap pote bon jan enfòmasyon nan HMI lan e nan sinema ayisyen an. Nan menm nap pale ansanm avèk ou la, deblozay pete nan HMI la, endistri konpa pran kou, mizik ayisyèn nan an bès. Ta sanble ke nèg yo pa gen enspirasyon ankò, nèg yo pa ka pwodui pou satisfè piblik lan, pou satisfè fanatik yo, kounya se bòz kap fèt, se youn ap tire toya sou lòt, se youn ap choute sou lòt, mizik ayisyèn nan li pran kou. Aprè gwo deblozay ki te pete antre Roro batè Djakout Number One nan e Pipo le chanteur numéro 1 du groupe Klass, e anpil rimè ki te genyen nan HMI lan ta fè kwè ke Anie Alerte ansent pou Kadilak, Blondedy Ferdinand ansent, e moun sa yo ta pral absan pou yon bout tan nan HMI la, Anie Alerte ki pat met dlo nan bouch li te demanti tout enfòmasyon sa yo ki te fè kwè ke li ansent e li te pwouve ke li bèl e byen prezant nan HMI la, li pa ansent. Fwa sa, medam, matmwazèl, mesye, se tou pa Carel Pèdre, youn nan gran animatè nan HMI lan, e Roberto Martino, chanteur numéro 1 du groupe T-Vice. T-Vice ke nou konnen, anpil moun konnen, se yon gwoup ki fòme pa 2 frè Martino yo, se yon gwoup ki la trè lontan, ti mesye sa ap chante depi jèn gason. Donk, se youn nan gwoup m kapab di ki se yon modèl nan mizik ayisyèn nan paske gwoup sa li pa janm divize, ti mesye sa yo, yo mete tèt yo ansanm pou yo fè konpa, pou yo fè biznis. Gwo deblozay pete, anpil pawòl pale, anpil twit fèt, anpil jounalis foure pye, kòmkwa John Morvan Colin ki ta antre e ki ta pran lapati pou lè frè Martino ta fè kwè ke ti mesye sa yo, yo pa kidnapè, yo pa dwòg dilè. Donk, medam, mesye, mwen pral kite w swiv e aktyalite an, anpil tweet e m pral kite w swiv Roberto Martino ki pat met dlo nan bouch li nan yon videyo reponn Carel Pèdre di ke li pap met dlo nan bouch li ankò e ki mete tout kaka chat deyò. Jodi a m ap denonse Carel Carel Pèdre kòm yon ti visye, yon ti grangou, yon ti vòlè. Ok, m ap di nou l jodi a la. Men ki travay ki t ap fèt e nou wè rezilta yo. Mwen kite l pase pandan 4 mwa. Tout moun ap di w, moun ap rele w, ap di w, Toto kite sa, kite sa, kite sa. M kite l pase. Men m rive nan yon moman kote fòk mwen pale klè a piblik la, fòk mwen pale klè a fanatik yo, fòk mwen eksplike nou ki travay ke Carel Pèd ap fè. Un point et c'est tout. Ke misye eseye devye l jan l vle, fè space sou Twitter, rale alkolik li yo vin pale pou li, pran pòz sesi, pran pòz sela, tout se, tout sa se devyasyon. E wè, se youn nan pwoblèm ke nou genyen ki fè ke peyi Dayiti rive kote l ye jodi a, se kite l mache, kite l mache, kite l mache, ankouraje medyokrite, bat bravo pou visye, bat bravo pou gangstè, pou vòlè. Men jodi a la pa n ap peye konsekans yo. Men fòk nou kanpe dèfwa, nou denonse yo. Ok. Carel pa gen dwa pou l ap monte chak maten pou l ap di sa l vle. Dayè se pa premye moun misye atake. Carel pèt gen pwoblèm ak tout moun nan biznis lan. Li fè kont a tout moun. Li toujou gon pawòl bay demwazèl tout tan. Jalouzi, tenten, dram, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan l gon pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Tout tan Carel pèt nan pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Men finalman ki moun ki pwoblèm nan? Ki moun ki vre pwoblèm nan? Carel pèt gen pwoblèm a tout djaz, li gen pwoblèm a tout mizisyen, li te toujou gon moman nan karyè l lap bif avèk yon moun. Finalman ki moun ki pwoblèm nan? Mwen inyore Carel Pèd, m kite l mache, m kite l mache, men gon kote k rive, se gason nou ye, fò n klase dosye a. Carel Pèd, lè m te envite w vin Miami, m te peye tout bagay pou m te fè w vin fè album release Nou Tounen Pi Fò nan Florida. Lè sa album nan te gen pwomosyon. Lè sa album nan te bon, sa w di. Lè sa bagay yo te bon. Ou t ap byen manje, ou t ap byen dòmi, ou t ap byen bwè. Bagay yo te bon lè sa. Pwomosyon djaz te bon lè sa. Men ane sa la, ou pa patisipe nan gato a. Ok, vire tounen se sub tweet, se tweet. Se pale tenten, voye monte, fè al nan cho le maten, pale tenten, bare album, voye monte, pale anba, rele moun, fè konplo, bare. Ah, paske w pa t jwenn ti moso pa w la nan gato a. Yo wè anba w, Carel Pèd. Ou s on ti grangou, on ti visye. E m ap di w li jodi a, e Roberto k kanpe k ap di w li. Carel Pèd, bon. M fè w plezi m rele w pa non, paske tout moun konnen e Carelita, Carelito, Sikrelo. E konsa yo rele w nan biznis la, tout moun konnen w. Bon dayè nouvèl Digicel Stars la te soti, tout moun te tande pawòl la, bagay. Nou konnen. Nou konnen, Carel. Ki stil de moun ke w ye, gen w fonksyone. Ann pran pòz ap nose zepòl ou nan space, jodi a la pran pòz bagay. Ou pa anyen Carel. Ou son ti visye, yon ti grangou. Ou pa anyen. Plezi m fè w jodi a la. Roberto Martino ap pale de ou. Yon lejann nan biznis aprè sa m fin fè nan biznis lan. Jodi a la, gwo jodi, dimanch swa. Pou m pran tan m, kote m sot manje a fanmi m, pou m pran tan m pou m vin pale de ou. Son onè m fè w, paske w pa anyen. Mwen menm m ap di w li. Se mache fè zen, mache fè dram, mache pale moun mal, ok, se nan sa w fò. Konplote, fè ti bagay fanm, ti bouzen, ti bagay, ti bò isi, ti bò lòtbò, e nan sa w fò. Mwen m di w li jodi a la. E se dènye djaz w ap ranse avè l. Dènye moun w ap ranse avè l nan biznis la. Ok, Carel Pèd. Ti visye, ti grangou. Mwen di w sa. Wè m fache. E kanpe goumen l ye. 2022 pa 2021. M te sere l pou ou. M fè tout 2021 w ap tape m, w ap pale tenten, w ap vire adwat, w ap monte sou do m. M pa janm di w anyen. Men jodi a la m pote pyès monnen w pou ou. Ok, m pote pyès monnen w pou ou. Carel Pèd.